Kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? M kontan wi pou m tounen avèk nou sou chanèl mwen an, Noël Sinclair, pou nou vin pale, pou nou vin diskite afè nou, pou nou vin bay konsèy, pou nou vin pataje pawòl Bondye, pou nou vin bay ti enfo. Ou konnen m renmen ri, se yon jwa pou m ri. Se bagay m plis renmen fè nan vi m, se ri. E paske ri gen yon pakèt siyifikasyon, ri gen yon pakèt avantaj ladan l. Ou konn strese, epi medsen voye w rilaks ou, fè ti ri, fè ti ri. Jodi a nou vini pou nou pale w de kèk choz e ou te konnen deja oubyen ou pa te konnen deja. Nou swete w gade videyo sa. Gade tout videyo a. Gen bagay ou te ka konnen deja, epi gen ou poko te ka konnen, epi se nan fen videyo a yo ye. Lè w gade yon ti kal, di, a m te konnen sa deja, men sa k nan mitan oubyen sa k jis nan dènye bout la, ou poko te konnen l. L ap bon pou ou, pou w gade tout videyo a, epi pou w konnen de tout sa nou pale de li nan videyo sa. Maten an, nou pral pot, nou pote yon ti enfo pou ou, se sou drapo ayisyen an. Maten an, nou p ap bay twòp gwo detay, men nou pral di w chanjman ki fèt nan drapo ayisyen an de kòmansman, ebyen jiska jodi a an 2020. Men chak chanjman drapo a ebyen konnen sa se yon sòt de revolisyon, sa gen yon siyifikasyon ebyen senbolik. Men jodi a nou p ap etènize nou sou siyifikasyon yo, nou pral etènize nou sou konbyen fwa drapo a chanje epi nan ki ane drapo a ebyen konnen tip de chanjman yo. Mèsi paske w ap gade videyo a, mèsi paske w ap enjoy. An nou kòmanse. Èske se an 1803 reyèlman premye drapo te monte sou sòl la? Nou di non, premye drapo a, li pa moute an 1803 sou sòl la, premye drapo a, li moute an 1798. Se te le drapo kolonyal. An 1798, nou konnen premye drapo, drapo ki te moute sou sòl sa a, se te le drapo kolonyal ki te gen ladan li 3 koulè. Wouj, blan, ble, oubyen ble, blan, wouj. Premye drapo a. Drapo sa fwote sou sòl la. Anviwon yon syèk, drapo kolonyal la ap fwote sou sòl la. Nou vin konnen dezyèm drapo ki pral flote sou sòl la se le bikolò ayisyen, wouj, ble, ou ble e wouj. Ki vin flote sou sòl la, ebyen, de dispozisyon vètikal. Se drapo pa nou, fyète pa nou. Le bikolò ayisyen ble e wouj. Nou vin konnen, ebyen, yon dezyèm dispozisyon de ble e wouj lan, an 1804, ble e wouj lan pa dispoze vètikalman, li vin dispoze orizontal. Yon lòt modifikasyon ankò. An 1805, ebyen drapo a pral vin modifye totalman, li pral vin gen koulè wouj e nwa oubyen nwa e wouj ki pral dispoze ebyen de fason vètikal ankò ebyen pa mesye Desalin. Nou pral gen le nwa ki pral vin du kote de Anp. Se la misye plase ebyen nwa a. Nou pral vin gen yon retou de drapo bikolò ayisyen ble e wouj ankò. Se ebyen sou e se byen an nan ane 1806. Se la nou pral vin gen retou ebyen drapo bikolò ble e wouj la ankò an 1806. Nòmalman, se sa n di w, an 1806, retou de ble e wouj lan fèt ankò. Nou pral vin genyen lòt chanjman e drapo sa a pral konnen, se an 1811 jiska 1820, drapo a vini nwa e wouj, ebyen sou mesye Henri Christophe, ki ebyen te konnen pwoklamasyon wa li sou le non de Henri Premier. Ebyen, drapo a te gen yon lòt modifikasyon sou mesye sa a ki te rele wa Henri Christophe. Se te yon ti feniks misye te mete nan mitan drapo a ki te ekri an laten. An laten, Pi devan w ap konnen kisa ki te ekri nan mitan drapo a an laten e kisa sa te vle di tou. Nou pral vin genyen yon lòt chanjman de drapo a ki pral vin retounen ankò an 1820, ble e wouj lan, li menm li vin retounen an 1820 avèk le prezidan Brayer ki vin ofisyalize l, ebyen an 1843, ble e wouj la nan epòk la li te dispoze de fason orizontal. An 1847, ebyen, ble e wouj lan, li toujou rete, men ou pral vin wè yon lòt modifikasyon ki vin fèt ladan li, avèk mesye Faustin Soulouque, ki vini, sa l fè, mesye a pran, ebyen, drapo a l ale nan mitan l, li mete fwa sa a, yon lòt logo, yon lòt logo nan mitan drapo a, ebyen ki reprezante les armes de la République d'Haïti. Alò la a, nou pral vin jwenn kounye a, avan dènye modifikasyon, ebyen drapo, ebyen nasyonal la, fyète, ebyen pèp la. Se te an 1964, ebyen, jis rive an 1986, avèk mesye nou te rele Papa Dòk la, mesye nou te rele Papa Dòk la, nou konprann lè m fè sa, Papa Dòk la, ebyen, mesye a te vin chanje koulè drapo a, ebyen, mesye a te vin mete drapo a wouj e nwa. Chak fwa nou wè drapo a wouj e nwa, nou pral konprann kisa sa vle di. Chak fwa yo chanje koulè drapo a, fyète ebyen pèp ayisyen an, nou pral konnen sa sa vle di. Ebyen drapo sa nou di de 1964 jiska rive a 1986, drapo a ebyen li te rete wouj e nwa anpil ane. Drapo a ebyen te pase wouj e nwa mesye. Ebyen 10 jou apre depa papa Dòk, e fis Dòk, pitit Dòk, alò se te pitit Dòk kounya, paske pitit la te vin ranplase papa a, se te pitit Dòk, an fevriye 1986, ebyen, retou drapo ble e wouj lan, li retounen ankò. Peyi a vin konnen drapo ble e wouj lan, premye koulè drapo a, ble e wouj lan. Ebyen, yo te vin konfime li, ebyen, pa la, pa lamandman de la konstitisyon 1987, ki revize an 2011, jiska prezan, ebyen, koulè de notre fierté rete, ebyen, ble e wouj. Nou pral vin konprann yon bagay ki trè enteresan, anpil moun p ap bay valè, ke nou peze sou li, nou aksantye sou li. M ta renmen w konprann sa. Nou pral vin wè mesye Moïse Jean Charles, nan ane ki sot pase a, vin monte, ebyen le drapeau rouge et noir, ki gen yon gran siyifikasyon, ebyen nan listwa pèp ayisyen an. Kisa sa vle di lè mesye Moïse Jean Charles, ebyen li menm li monte yon drapo wouj e nwa, oubyen nwa e wouj, si, ebyen, sòl la. Sou sòl la, sòl ayisyen an. Sa sa vle di? Pi devan w ap konnen sa tout bagay sa yo vle di. W ap konnen tip de revolisyon yo te fè chak fwa, ebyen drapo a chanje koulè. M swete ke ou kontinye swiv seri de videyo sa pou aprann plis toujou de peyi w, de drapo w, de revolisyon, ebyen ki fèt nan peyi w. Mèsi paske w ap enjoy de videyo sa, ban nou sa ki pi enpòtan, yon kòmantè. E ban nou yon jèm, sa nou rele yon like lan. Pa bliye, pataje videyo sa pou nou. Pou plis moun ka wè l, ou menm ki poko abòne, ebyen abòne avèk chanèl nou an pou plis videyo. Mèsi, yon lòt videyo se pou trè byento n ap pote pou ou.